M ale. Ou wè m vin la m pa fè anyen. Ou dwe. Ann ale kot vyann. Ou dwe mwen. Tonton, tonton, epa w ap dòmi? Jodi a e wikenn li ye, epa w ap dòmi? Kiyès ki wikenn nan? Jodi samdi wi tonton, e jou wikenn, ou ap dòmi ou pa konn kote moun ap parèt ap vin lakay ou. Menm ou pa gen anyen la, menm ou gwòg ou pa voye achte met la si yon moun parèt pou ba yo. M pa gen randevou ak Wilkin kòt vyann. W ap di m jodi a Wilkin. M pa gen moun ki rele Wilkin k ap vin lakay mwen. Non, jodi a ou samdi li ye jou moun pran lari a, moun ap mache, ou pa konn kote yon zanmi ap sòti vin lakay ou tonton. An, sa vle di jodi samdi se Wilkin? Wi, yon jou wikenn. E pa Wilkin tonton, Wilkin e bagay yo gen dwa rele yon moun Wilkin men yo di wikenn. Ou konprann? An, m panse kòt vyann Wilkin nan se yon moun wi. Non, yo di e jou kounya la, si m pa vle di samdi, m ka di Wilkin. Wi, yon jou wikenn. Si toutfwa m pale ak yon moun, m ka di yon jou Wilkin. Non, si w di yon jou wikenn, w ap di. E sèl samdi a ki ka Wilkin, pa gen lòt jou ki ka Wilkin ankò? Non, pa gen lòt jou. E samdi, dimanch, tonton. Ki jou sa yo, jou wikenn yo ye, moun pa al nan travay, moun ne chita, e al, si w gon zanmi ou bezwen wè l, e jou sa yo pou al wè l, oubyen ou al pase tan w sou yon ti plaj, bagay, ou konprann? Ok, se sa wikenn nan. Yeah. E konsa menm. Men tonton, ou ta voye achte yon gwòg met la si ou pa konn kote moun ap sòti pou vin wè w, ou gen zanmi. Al achte yon boutèy non. Pot monnen an ban m wi. E boutèy, m te di w sa tonton. Wi. Depi avan yè m pa tande Reji, petèt pou rezon li te jwenn m ap pale avèk frè Jan, li panse se te yon bagay serye nou t ap viv, petèt sa li fache. Li pa janm rele m. M pa konnen sa k pase, si e fache l fache, pou jan m te wè l reyaji a, sa ke fache l fache. Bon, m ap eseye rele l pou m wè si l ap pran apèl mwen. Paske m pa wè pou ki rezon l fache la. Non, kòm li gen dwa fache, se vre paske li pa t konnen konvèzasyon an, kisa nou t ap di la. Antouka, ban m rele l. Woy, mezanmi, gad yon chalè l fè. Ay, ay, ay. Bagay yo konplike nan menm la, mesye. Se depi lòt jou m fin wè tèt kòday la avèk Emma a, m santi m pa nan sistèm mwen menm. M pa anfòm, ou konprann. Bagay yo konplike, m konn kraze, tout manm mwen kraze nèt. Sa se vrèman yon bri pou mwen, bon. M pa konn sa k pral fèt la. Se bagay yo konplike. Bagay yo anpil nan menm. Yo tèt chaje. Ayayayayay. Sa pral fèt la menm. Sa m fè nan ka sa la mesye? M genlè pèdi fanm nan tout bon vre mesye. Woy Jezi, men l pa pran apèl la non. Sa pa fòt mwen non paske m rele l li pa janm pran apèl la. Se ke l fache vre. Antouka ban m met telefòn nan la m ap wè si l p ap rele m. Men petèt li gen dwa okipe tou. Fò l pran apèl la, m ap tounen resone l ankò pou mwen. L ap fè estipid, mwen menm m pa fè estipid. Alewè gen dwa e kèk fanm wi l ap pale la, sa k fè l pa pran apèl la. Tonton, men gwòg la wi. Oh. M gentan achte kleren an. Ou gentan vini? Wi, men. Bon, ou menm ou pa achte yon kola pou bwè? M pa bwè. Se gwòg w ap bwè ou menm? M pa bwè. Tonton, m tande bri nan pòt la wi. Kiyès fout moun sa a? M pa dwe non. Ou wè sa m t ap di w la, byen petèt yon zanmi w ki vin wè w la. Si ou wè, jodi a ou wè sa m fèk ap di w la? M byen sot achte kleren an la. M pa achte l pou moun. M genlè pèdi fanm nan tout bon vre mesye. Paske mwen menm, yon fanm depi fè sa m make sone l, li te ka ap pran apèl mwen pou l pran l ansanm avè m. Mwen m ap sone l la, bon, li pa pran apèl la menm. Ba li ba yon dezyèm apèl m wè si li pa pran l, m ret m bay mwen. Alo? M anfòm cheri, e ou menm kòman w ye? M poze, m anfòm wi. Kòm mwen m t ap rele w, m wè w pa pran apèl la, m pa konn poukisa. Kòdyann. Kòman w ye frè Yan? Sa k ap fèt? Anfòm wi. Granmoun nan? Ou tounen la ankò? Oh, bon ou konnen zanmi m ou ye, m pa ka pa vin wè w. Ou tounen la ankò? Konnen wi. Bon jodi a m mennen anpil zanmi vin wè w la. Nou plizyè jodi a vin wè w. Eh, pa vin di m se radòt levanjil w ap vin ban mwen non frè. Non, non, jodi a se yon lòt dosye. Kounya la ou vin nan levanjil ou la pou vin dèyè m la. Bondye fè m lòt bò a ou pa ka al. Se yon lòt dosye jodi a. Jodi a se yon lòt dosye. Ou pa bezwen pale de levanjil. Jodi a la, nou vin sou bi levanjil la tou wi men se yon lòt dosye nou vin trete. A nou gen kèk lòt zanmi k ap akonpaye nou. M pa gen chèz non. Bon, ou vin ak lòt zanmi ou pa ale avè yo frè. M gen yon lòt zanmi ansanm avè m la. Oh, zanmi m. Oh, sa k ap fèt frè? Granmoun. Oh. Ay pa nonm avan yè a. Bondye beni w. Chita non, chita non. Rete, kòman sa bèl moun? Kouman ye frè? Chita, chita non. Paske m gon rezon byen detèmine ke m pa avè l la wi cheri. Yeah, depi se depi se n pase wè m te jwenn avè moun. Zanmi papa m li ye, tou dènyeman la li te vin wè papa m. Zanmi, zanmi papa w, men papa w nan konfyòl avè l pou ou, papa w kounya papa w fè pase a pa pisi pito. Non, papa w nan konfyòl la, bon, e pa w di m e zanmi papa w li ye. Depi nan di m zanmi papa w, nan e papa w k ap fè plan yo. Pa gen pwoblèm, nou mèt trase plan yo jan yo ye a, ok, n a pale. Oh, ou pa t anvi pale avè m, granm maten sa w gentan ale. Ou gentan ale bonè wi. Ou pa t anvi tande m? Kòman sa? Kòman w esplike sa? Ou pa vle men m pap pran chans pou m pale avè l ankò ok paske m wè w pa vle. Non, nan ki sans ou vle m kwè w la menm? Ou panse lòm konn fi lòm? Non, paske lòm pa fi lòm, lòm pa fi lòm cheri. Paske m deja konn, hein? Baby chow nan pale. Anplis tou banm diw m anvi wè w nou pap ka wè aprè midi a. Dakò. Pase bon aprè midi ok. M tande w, m tande w bon m di w konsa jou m jwenn w ap pale la ankò se pap menm jan bon moun ou di m pa kòm m pa tande w la. M ta anvi tande w, men m panse ke n ap gen kontan pou nou te ka pale wi. Non, jodi a li p ap posib jodi a. Non, non, mwen gentan pou ou. Mwen gentan pou ou twòp. Men, pou jodi a la, non, difisil. Nou ka wè lòt semèn k ap vini, si Dye vle. Yeah, bon apremidi, ok, bye bye. Yeah, yeah. Ciao. Bon, poukisa manzè pran m la? M pa t anvi tande l. Frè Jan, m wè w vin la avèk de moun la, youn ak cheve kanni, youn ak yon sèl très cheve, youn ak yon zanno nan zòrèy li. Ou menm menm, men bab ou, men cheve w, kòd vyann annik wè moun li kouri. E de moun sa yo kòd vyann pè. Bon mwen menm menm menm, kòm mwen m pa ka pè. Ginen yo pap lage m nan men bay. Ha, sa m kwaye nan sa mwen menm. Bondye devan, Ginen yo dèyè. Nou pa ka touye m mwen menm. Bon mwen menm m pa pè, m pa krenn. Anvan sa, m te gon kleren la wi. Fò m resevwa nou. Ginen yo anvan. E fout mezanmi men pa nou. M pa gen dan m resevwa dèyè nou. Lonje men w pran sa mwen, bòs la. Oh, ati papi pale rèd. Men non. Non bon, granmoun nan, pa di m fò malonèt non. Ou konnen zanmi m ou ye, sa vle di, e pa, dèske m, yo pa di, lè yo di kretyen an pa bwè, sa vle di se pa bwè m pa konn bwè, men ou konnen. Sa vle di kleren sa yon ti jan fò. Bon w ap mache avèk, w ap mache ak moun, jan de moun sa yo. Non bon ou konnen. Nou toujou ap kache pou n fè moun pè. Non, nou tout se menm, li pa anyen. Nou toujou ap kache pou n fè moun pè. Men non bòs la. Lè tèt moun nan trese a, sa pa vle di li pa, e frè nou, e frè m li ye, m sipoze ansanm avè l. M pa ka pran nou anpil non. Sa w ap mande toujou a? Fout! Si m ka yon moun m p ap mande. Si yon moun chwazi ban m yon gwòg, w ap ban m yon gwòg pou m bwè, men w pa ka ban m sa pou gwòg bay. Men, sa w te fout pote? Ou konnen granmoun, ou konnen granmoun yo chich. M p ap bwè. Kisa w te pote? Flanke m afè m. Men, si m ka yon moun, w ap ban m yon gwòg, w ap ban m yon gwòg, men w pa ka ban m sal yon vè ban mwen, frè Jan. Frè Jan, se pa pou m foure w deyò la. Non, non. Men n ap mande frè Jan. Nou konnen granmoun yo, granmoun sa yo, granmoun yo chich depi lontan. Foure l bay la lòt fwa. Depi Ayiti. Men, kite afè l. Se redi m ap redi nan Chili wi. Se redi m ap redi wi. Se tout moun k ap redi wi, frè. Bon, a tout menm granmoun. Kot sa n pote? Kot sa n pote nan zago nou? Nou pote bon nouvèl. Kot sa n pote a? Nou pote bon nouvèl, nou ap ret tann. Ok? M konn Bondye egziste mwen menm. Nou pa vin ban m Bondye mwen menm. M konn Bondye mwen menm. Se pitit Bondye m ye tou. Lepè, desann vwa w. Atò konsa m t ap mouri. Si se pa t pitit Bondye m te ye tou. Desann vwa w. Pou sa n vini an. Ou ka fè yon ti tande nou kounya. Pou objektif nou vini an, fè yon ti tande nou. Poukisa n vini? Tande nou. Tande nou. N ap vin sou ou. Bon, granmoun, jodi a se yon plezi pou m patisipe lakay ou. Jodi a pou m pale avè w nan de sans pou konprann, pran leswen pou tande sa n ap di w. Lòtrejou mwen te vin lakay ou. Kibò? M pa janm wè endividi konsa non. Se nan lari a m te wè w, m pa t ret nan lari a mwen. Men, paske w te mal esprime, se ou ki te dwe m antre anndan kay ou. O, on jan de moun tankou w pou m ta antre, m ka kite kay la, apre sa m ka kite kay la. Pase m gen vye lajan m la, m ka kite kay la apre sa. Jan de moun sa yo pou vin la, pou vin vòlè bagay mwen kounya pou m ta antre w nan kay mwen an. Non, menm lè w wè sa nan tèt li, li pa vòlè. Men, Enben, radote gen sa ou gen pou di. Kisa ki estime ki fè w wè jan de moun tankou m pa ka rantre m lakay? Gade eta cheve w. Se pa konsa moun fèt. Radote non. Se bab sa k nan bouch ou a. Èske m ka kondane w pou bab? Sa se ansyen zansèt. Se yon granmoun m ye, tout moun ap parèt, y ap akeyi m ak de bra louvè. Ou menm, ou pa gen chèz ka moun non ou menm. Pou ki bi? Se pa t frè Jan m pa t ap ba w chèz lakay mwen, ni sa tou, m pa t ap ba n chèz lakay mwen. Non, li pa yon move moun, li pa yon move moun. Men pou ki rezon ou pa t ap resevwa nou? Se pa konsa moun fèt. Men labib pa di jije moun pou sa, pou estil li. Nan sèt epòk pa m mwen menm moun pa t konn konsa. Bon, sa se ou k pral konnen l, sa n vini an n ap esplike w li frè pa m. Ah, ou mèt radote. E, apremidi a nou parèt anfas ou lepè, bòkò pou nou koube tout peche nou anfas ou. Oh, e Bondye m ye ou m peche a? Sa l te fè m mal? E m konnen sa pral fè w mal. Nou mande w eskiz. Nou mande w eskiz mwen pou sa m pral di w la petèt ka deranje w. Men nou pa ta vle l deranje w, men nou oblije degaje l. E jodi a m prezante anfas ou frè pa mwen pou. Ah, ebyen sa se yon konplo. Mesye! Pouki nèg sa yo pa tiye tonton Manmi a mesye? Jan nèg sa yon nèg ki move li ye, jan nèg sa te rankontre m nan lari a li te met men nan pat kasam mwen. M pa rete kwè nèg yo p ap fè tonton m yon bagay lòt bò a non. Jan nèg sa, jan m wè yon pakèt nèg tèt trese, zanno nan zòrèy, yon pakèt nèg kostim abiye, nèg yo pran pòz yo nèg legliz yo ye, e poutan ou pa konn sa k anba vès yo. Petèt ke se nèg ak vès k ap fè aksyon nan lari a Pòtoprens. Sa m ka fè la? M pa vle pou nèg yo anwo a pou yo, pou mesye Junal kwaze avè m anwo a, pou l al fè yon bagay. M t al wè si tonton m, si yo pa fè tonton m yon bagay. Wi, si yo pa fè tonton m yon bagay, petèt e sèl li m genyen ki ka fè. Esplike w kòdoleyans mwen. Paske kòdoleyans lan. Ou mouri! M gen dwa pa mouri men m ka di w pwoblèm ke nou andire, Yon bagay k ap travèse. K ap travèse, nou dwe vin degaje la ou menm. Non, kòm se yon konsèy nou vin mande m. M ka ban nou yon konsèy. Poutèt yon lepè ou ye nan zòn nan. M ka ban nou yon konsèy. Bon. Tout ladan. Pou sa n vini an lepè, ou gen yon mademwazèl ki se Emma. Sa l ganyen? Emma. Bon, my God. Non, ou mèt. Kòt jan m te li a, sa Emma ganyen lòt bò a? Li pa gen anyen. Men, granmoun toujou di w, lè w gen yon kabrit ki lage, oubyen yon femèl kabrit ki dè manman, lè w panse l pa plenn, li gen dwa plenn, e konsa tou ou konnen ti kabrit sa poko pran bouk, li gen dwa nan bouk. Men, pito se li k mande w bouk, ou mennen l an bon bouk la, l pran bouk ke li k pran bouk pou kò l. Lè sa w ap konn devan ki bouk ou te mete l. Ok. Ebyen, jounen jodi a frè pa mwen, ou gen ti mademwazèl la, m pa ka konnen se pandan l pral lekòl, oubyen lè w ap voye l al achte, al fè makèt. Mwen gen yon kouzen m ki se Reji Landyèz ki renmen avèk Emma. Men li menm li pa wè ki kòman pou l prezante anfas ou pou Emma. Li depeche mwen avèk frè Jan, avèk frè Mako pou nou vin kote w jodi an pou konnen byen si w wè Emma nan wout ap pale avèk misye pou konn paran l e pou konn rantre sòti. Alò silvouplè m ta mande w anpil eskiz pou ta ba Emma chans li pou l espire avèk kouzen m byen. E si ta gen yon pwoblèm ki pase, ou konn kiyès w ap rele. Alò dezyèm pawòl mwen, mwen lage l ba frè Jan. Talè. La fini. Demann yo vin fè li a? Wi yon demann li ye. Paske m toujou tande granmoun di w lè w gen pitit fi w de paran rankontre, pitit fi w sa fè yon trè bèl travay, yon bèl afè. Avan yè kot lè te di m Emma fennen. Emma plenn sou mwen la m pa konnen. Bon, ou gen gwo chans, si l plenn sou ou, ou wè paran gason vin prezante. M pa gen chat lakay mwen non mwen, m pa gen chat lakay mwen mwen. Se moun gen lakay mwen. Se chat ki pran mal nan bwa, li vin fè pitit lakay. Bon. Emma poko pare non. Se ou k pral konn kòman w leve. Emma poko pare. Bon, mwen m granmoun, m ka pote w konsèy tou nan sa paske ou konnen se jèn, bon, si jèn nan wè ti matmwazèl la, li renmen l, sa vle di m ka bay yon ide tou, sa vle di m pral fè w wè men kòman ou menm ou ka jere sa, ou konprann? Antanke papa Emma, bon, Emma se matmwazèl, jèn fi, jan zanmi nou te di l, nan lari yo jwenn, epi misye kesyone l, li wè l, li ka renmen avè l, ou konprann, li sanble l. Fòmil moun, moun jan de moun tankou nou, fòmil m wè nou la. Kounye a la pou n vin prezante devan m, anfas mwen, prezans mwen, m pa bezwen wè varyo sa ki eta malpwòpte sa ye nan lari a. Mesye, lè w ap fè pitit fi w wè ya mesye. Granmoun nan, tande, nou poko prezante, nou poko prezante, nou senpman nou vin ba w yon apèsi. Yon aparans. Ya, de moun yo, nou vin mete w okouran. Si w jwenn yo nan lari ap pale pou sa pa deranje w. Sa pa vin frape lestomak ou konsa granmoun nan. Se wè m wè sa m ta fè nou la wi si nou twòp se pa nou tout sa ki la. Si pa nou la m manje nou wi. Non ou pap fè nou anyen. Pase nou pa vin fè dega avè w. Ou konprann? Sètman nou vin pale avè w. Se yon sitwayen w ye. Nou ka vin pale avè w. E nou pa tan jan sitwayen, jan moun de byen pou nou parèt anfas ou. Men depi kay vòlò nou vin vòlò la. Nou vin pase sou sa avèk mwen la. Bon, kounya la ou menm, se ou k pral konnen. Frè Jan, bon ke legliz ou ye frè Jan? Non, men se sa. Ou legliz frè Jan kounya la, an giz pou ta vin banm levanjil, kounya se Emma wap vin dim, epi ou mennen vòlò vin kase kay mwen. Non. Map mennen mwen pou nou isit la. Nèg yo se zanmi m, yo mande pou m akonpaye yo, paske yo gentan konnen w ap tande m. Ou konprann sa m vle di w? Kòm m wè nèg dèk sa yo kòm de vòlè yo ye, banm gade m wè si bwat sekrè m nan. M pa rete kwè y ap vòlè l. Ala granmoun pa respekte. Ou wè sa? Ala granmoun pa respekte pèsonalite moun, mesye. Alò, ou wè nou sanble moun ki ka vòlò? An men, figi nou se vòlò li ye wi. Se gwo vòlò wi. Non, fò gade, fò gade estil yon sitwayen. Bon, panse lajan ka fè nou brannen, lepè? Bon, wè kote m ap mete l? Mete l la, m ap manje nou se nou ka vòlò. Nou pa bezwen sa. Bon, antoulèka, lepè, sa n vin di w la. Mesye, fout nou deyò lakay mwen. W ap ban nou yon apèsi. Ki apèsi m ap fout ban nou an? M te fout plante pèsi. Ebyen, antoulèka, m ap di w sa klè. Si nou vin kote w an bòn nòs, ou pa asèpte nou, e konsa, si demen, Emma ta vin ansent. Pa kisa l ap ansent la? Se manman. E sèl mari wi ki te ansent. Si l vin ansent pou Reji, ou p ap ka vin prezante anfas nou pou ta di pitit ou ansent pou Reji landyèz, ke w ap bezwen okipe l, w ap bezwen. Emma poko prè, Emma poko prè pou sa. Li poko prè? Non, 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 li poko prè. Ebyen, ou. Lè Emma prè, manman li di Emma, ou lib. Chèche yon fanm chay pou lè w wè vant li ap moute. Ou lib kòm libera. Se mwen k ap di Emma li lib. Pou mare konpwès sou tèt. Sa vle di se ou k ap chache yon mennaj pou li, jan w ap pale la. Se mwen k pou chwazi yon moun pou li. Se pou sa, tonton. Menm jan manman m ak papa m te fè pou mwen. Men se pou sa, tonton, bay tan sa w ap pale a, e se yon tan modèn nou ye nan moman la. Ebyen tan l ap pèdi wi. E tan w ap pèdi. E nou di pou n di nou pa ka di l tout. E si w di kounye a Emma e pa Ayiti l ye, se nan peyi etranje l ye. Di pou n di nou pa ka di l tout. Moun nan nan yon lòt peyi, l ap bwè dlo glase, l ap gade televizyon, l ap wè kòman moun ap Kè m fè m mal pou li. fonksyone. Pito l te resevwa nou wi. Wi, pito l te resevwa nou an byen. Paske l pa konn sa k dèyè. M ap voye Emma an Ayiti. Li pa konn sa k dèyè Emma. Mesye fout nou deyò lakay mwen an. Bon.